Lè ou nan yon entèvyou pou yon travay, ou gen dwa kapab reponn kesyon an, men piske ou mal konprann fason kesyon an poze a, ou gen dwa mal konprann li, sa kapab fè ou pa jwenn travay la. Nou gen yon seri kesyon la, nou pral gade ansanm lè ou nan yon job interview. Si yo ta poze w youn nan kesyon sa yo, m pral eksplike w kisa li vle di. Ok? Nan lòt leson ankò, abòne pou n ka wè nan lòt leson ankò, nou kapab vin avèk yon seri de repons pou ou. Ann ale. Premye kesyon an se, Can you tell me? Swiv ansanm avè m. Can you tell me about yourself? Ann ale. Can you tell me about yourself? Èske ou ka pale m de tèt ou? Èske ou kapab prezante tèt ou? Èske ou kapab pale m de ou? Se sa kesyon sa vle di. Wè? Yo di la, gade byen, Can you tell me about yourself? Sa ka rive ou te konnen si yo te di Can you talk about yourself? Sa ka rive ou t ap konn sa. Men la yo di Can you tell me about yourself? Wè, lè yo di tell about, se sa nou di talk about, the same thing, right? Can you tell me about yourself? That means if you can talk about yourself. Si w kapab pale de tèt ou. Gade byen. La nou gen can ki vle di, ou te kapab tradui l kòm èske nan fason sa, èske ou kapab? La nou di can you, èske ou kapab? Ok? Èske ou kapab pale m de ou? Èske ou kapab prezante tèt ou? Èske ou ka pale m de ou menm? Ok? Can you tell me about yourself? Good job. Number 2, nimewo 2, why do you, gade, why do you want to work for this company? Lè nou wè why, sa vle di poukisa. Why? Poukisa? Kòman nou di l? Why? Why? Poukisa? Why do you want? Poukisa ou vle? Lè nou gen want, vle di vle an kreyòl. Se sa nou di vle. Ok? Why do you want to work? Lè nou wè vèb sa, guys, li vle di travay an kreyòl. Ok? Work. Travay. Poukisa ou vle travay? Gade byen. Why vle di poukisa. Poukisa ou vle travay pou konpayi sa? Why do you want to work for this company? Poukisa ou vle travay pou konpayi sa? Why do you want to work for this company? Poukisa ou vle travay pou konpayi sa? Kounye a, si w konprann kesyon an, kounye a ou kapab bay repons lan. Sa ka rive w ta byen reponn kesyon an, men ou pa konn si se sa l vle di nan lang pa w la. Se sa k fè nou fè anglè a, nan lang kreyòl la nou detaye tout bagay, ou menm pou kapab konprann. Ok? La nou genyen, do you, gade byen, do you have a valid US driver's license? Kesyon sa, poze w kesyon sa fasil, si travay ke w pral fè a, ou pral kondwi ladan l. Y ap poze w kesyon sa fasil. Do you have? Lè yo di do you have, sa vle di èske ou genyen. Do you have a valid? Gade byen. Lè yo di valid, yon lisans, yon pèmi kondwi ki fèt Etazini. Sa k fè yo mete US lan, sa vle di fòk lisans sa a se Etazini ke li fèt. Wè? Mo sa a nou pwononse l kòm valid. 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 E pa valid, men se lid. Id. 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 Valid. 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 Do you have a valid US driver's license? Èske ou gen yon pèmi kondwi, men pèmi kondwi sa sipoze fèt Etazini? Èske ou gen yon pèmi kondwi ki fèt Etazini? Lè nou wè driver's license, se sa nou di lisans, pèmi kondwi. Ok? Do you have? Chak fwa n tande yo di do you have, sa vle di èske ou genyen. Do you have? Pa egzanp, si m ap di, èske ou gen yon ide? M ap di, do you have an idea? Do you have an idea? Èske ou gen yon ide? Good job. Nimewo 4. Are you, gade byen, are you authorized to work in the US? Èske ou otorize pou travay Etazini? Kesyon sa nenpòt entèvyou w ale, y ap mande w èske ou gen kat travay. Se sa sa vle di. Èske ou otorize pou travay Etazini oubyen èske kat travay ou, èske ou gen kat travay pou travay Etazini? Ok? Èske ou gen otorizasyon pou travay Etazini? Yo di, are you authorized to work in the US? Èske ou menm ou otorize pou travay Etazini? Si wi, w ap di yes. Si non, w ap di no. It's up to you. How long have you been driving? Kesyon sa se pou moun ki, pa egzanp, si w se yon truck driver, kesyon sa se pou ou. Si w se yon moun ki ap kondwi nenpòt kalite veyikil, kesyon sa se pou ou. Wè, how long have you been driving? Konbyen tan ou menm ou genyen depi ke ou menm w ap kondwi? How long have you been driving? Ok? La nou gen tan ki se present perfect continuous. Se yon bagay ke ou te kòmanse fè, men ou toujou kontinye fè li, ok? How long have you been driving? Konbyen tan ou genyen depi ke w ap kondwi? Ok? How long have you been driving? Good job. Number 6. Do you have experience? Do you have experience with customer service? Ok? Number 6. Service. Number 6. Do you have experience with customer service? Èske ou gen eksperyans nan customer service, jan nou konn di l la? Si w se yon moun ki pral fè call center, si w se yon moun travay ou pral fè a petèt nan yon restoran, sa vle di ou pral enteraji, ou pral pale ansanm avèk moun, yo ka poze w kesyon sa. Do you have experience with customer service? Èske ou gen eksperyans nan sa yo rele customer service? Depi w wè customer service, se ke ou pral sèvi moun, ok? Si w se yon moun ki nice, ou kapab di w se yon moun ki nice, ou se yon moun ki renmen pale ansanm avèk moun, ou se yon moun ki gen pasyans, ok? Ou kapab di sa yo. Yo poze kesyon an, yo di, do you have experience with customer service? Si ou menm ou te gon travay deja, kote ke ou te konn enteraji ansanm avèk moun, ou kapab pale de sa. Ok, si ou menm ou pa t gen travay de sa, ou kapab pale pou di ke ou renmen kominike ansanm avèk moun, tou sa. Ok? Number 7, what are your available hours? Wè? La ou di what are, men nou kapab di what are. What are. What are your available hours? Sa vrèman enpòtan pou konnen, guys, ok? Lè yo di available hours, sa vle di lè ou menm ou kapab disponib pou travay. Sa ka rive se nan maten, sa ka rive se nan aprèmidi, sa ka rive se nan aswè, ok? Men yo mande w kanmenm. What are your available hours? Ok? Ki lè ou genyen ki disponib? Ki lè ou genyen ou menm an pou travay, ok? Oubyen ki lè ou genyen, ou ta renmen travay tout sa yo, ok? La ou pral di si se maten, si se aprèmidi, si se aswè, ok? Kenbe sa, guys. What are your available hours? Ok? Alò la, nou kapab pral tande yo ofri w first shift, second shift, third shift, ok? First shift lan, se sa nou di morning nan, nan maten, nou di sa first shift, ok? Second shift aprèmidi, e third shift se aswè. Alò la n ap pale de full time job, ok? Pou yon travay ki ba ou 8 è de tan. Ok? The last one, how do you handle stressful situations? How do you handle stressful situations? Kòman ou menm, gade byen, kòman ou menm ou deal ansanm avèk sitiyasyon ki rann ou strese. Kòman mwen kapab jere sa? Gen de travay ou ye, li vrèman stresan. Gen de tip de travay ke w ap fè, li vrèman stresan. Gen bagay k ap rive ladan l. Petèt fò w fè report, petèt fò w fè sa, fò w fè sa. Ok? Li vin, pafwa w gen dwa nan diskisyon ansanm avèk yon kliyan, li vin fè w strese. Anben yo poze w kesyon, yo mande w, si ou menm ou rive nan faz sa a, kòman ou kapab jere sitiyasyon sa a? How do you handle stressful situations? Sitiyasyon ki fè w stresan nan travay, kòman ou menm ou kapab jere sitiyasyon sa yo? Se sa yo di w la. Lè sa ou menm, ou pral di kòman ke ou ka jere sitiyasyon sa yo. Pa ba tèt ou pwoblèm pou repons kòman ou ka reponn nan sa yo. Make sure ke ou konprann lè yo poze w yon kesyon, ou konprann kisa l vle di, epi l ap pi fasil ou menm pou kapab reponn avèk kesyon sa yo, ok? Gen de kesyon se yes or no, pa egzanp, do you have a valid US driver's license? Gen kesyon ki pa difisil ditou. Pale de tèt ou, ok? So, nan yon lòt leson, n ap vin avèk kèk repons, paske si m t ap mete repons yo la, sa ka rive tablo a pa pran. N ap vin avèk kèk fason ou kapab reponn lè yo poze yon seri de kesyon, ok? Pa kenbe sa yo pa kè, guys, pou nou panse se kesyon sa yo pral poze nou lè nou ale nan yon job interview, kòmsi tout kesyon sa yo, non. Gen kèk ladan l, yo kapab poze w. E m pa vle w pèdi travay la, se sa k fè m di, ban m eksplike w kisa yo vle di, ok? E pou nou fini, nou ka rewè yo ankò pou nou ka fini. Nou di, Can you tell me about yourself? Èske w ka pale m de tèt ou? Ok? Why do you want to work for this company? Poukisa ou vle travay pou konpayi sa? Do you have a valid US driver's license? Èske ou genyen yon driver's license ki fèt nan Etazini? Ok? Are you authorized to work in the US? Wè, èske ou otorize? This word is authorized. Authorized, ki vle di otorize. Ok? Are you authorized to work in the United States? Èske ou menm ou otorize pou travay Etazini? How long have you been driving? Konbyen tan ou gen depi w ap kondwi? Do you have experience with customer service? Èske ou menm ou gen eksperyans nan customer service? What are your available hours? Ki lè ou menm ou gen ki disponib pou travay? How do you handle stressful situations? Kijan ou menm ou kapab jere sitiyasyon ki rann ou strese? Se te yon plezi guys, n ap wè nan yon lòt leson.